bonswa, depandaman de lè w ap gade kwonik sa a, Info Sport. Se zanmi w Wiseman Lesage, sèvitè w lan, ki pase prezante w kwonik sa a ki batize Info Sport. Jodi a nou pral pale w de premye jounen Lig dè Chanpyon an ki te jwe. Premye jounen sa a, kòman li te ye, ki match ki te genyen, kòman jounen sa a te fini. Nou pral pale w de kèlke match ki te jwe nan Europa League e nou pral ba ou afich dezyèm jounen Lig dè Chanpyon, tout match ki ap genyen pou jwe nan dezyèm jounen Lig dè Chanpyon ki ap genyen pou jwe. Vwala se tout sa ki pral konplete nou pou tout sa n ap devlope. Oktòb 2020 an, premyè jounen Lig dè Chanpyon an ta pral demare nan diferan vil yo. Te genyen Zenith ki tonbe devan Club Brugge 2 gòl a 1, Dynamo Kiev ki tonbe devan Juventus 2 gòl a 0, Morata te fè yon double pou ekip Juventus lan. Lazio te bat Chelsea 3 gòl a 1, RB Leipzig te fè tonbe Istanbul 2 gòl a 0, Paris Saint-Germain ta pral tonbe devan Manchester United 2 gòl a 1, Rennes te fè 1-1 avèk Krasnodar, Chelsea fè 0-0 avèk Séville, Barcelone ta pral bat Ferencvaros 5 gòl a 1, Messi te make a la 38e minit, Ansu Fati 42e, Coutinho 52e, epi Gerard Piqué te pran katon wouj nan match lan nan 68e minit de jeu, Pedri 82e te make pou Barcelone, epi Dembélé te make nan 89e minit de jeu. Mèkredi ki te 28 oktòb 2020 an, gen Real ki tonbe 3 a 2 devan Shakhtar, gen Salzbourg ki fè 2-2 avèk Lokomotiv Moskou, Midtjylland tonbe 4 gòl a 0 devan Atalanta, Ajax pèdi 1 gòl a 0, Liverpool bat Ajax 1 gòl a 0, Inter te fè 2-2 avèk Borussia Mönchengladbach, ki te Romelu Lukaku te make an, Olympiakos te bat Marseille 1 gòl a 0, Manchester City te bat FC Porto 3 gòl a 1, Bayern ta pral kraze Atletico Madrid 4 gòl a 0. Sa se te premye jounen Lig dè Chanpyon an. Nou te rete tout ap yon bèl match a la fin sa yo. Konsa te ye Lig Europa League nou menm. Lig Europa League lan jedi ki te 22 oktòb 2020 an, nan Lig Europa, Rapid Vienne tonbe 2 gòl a 1 devan Arsenal, Celtic Glasgow te tonbe 3 gòl a 1 devan Milan AC, Tottenham ta pral bat Lens 3 gòl a 0. Jan n te anonse w li an, nou pral ba w dezyèm jounen Lig dè Chanpyon an, kòman afich yo ap ye nan dezyèm jounen Lig dè Chanpyon an. Madi ki ap 27 oktòb ki gen pou vini la a 1 è 55, nou gen FC Shakhtar ki ap gen pou l jwe avèk Inter de Milan. A 1 è 55 toujou, Lokomotiv Moskou ap jwe avèk Bayern. A 4 è, Atalanta de Bergame ap jwe avèk Ajax. 4 è, Liverpool ap gen pou l jwe avèk Midtjylland. Toujou 4 è, Borussia Mönchengladbach ap gen pou l resevwa Real Madrid ki te pèdi nan premyè jounen an. A 4 è, Marseille ap jwe avèk Manchester City. 4 è, FC Porto ap resevwa Olympiakos. A 4 è toujou, Atletico Madrid ap resevwa Salzbourg. Atletico Madrid ki te tonbe nan match lan devan Bayern nan premye jounen an. Mèkredi ki ap 28 oktòb 2020 an, toujou pou kontinye avèk dezyèm jounen de la Ligue des Champions, a 1 è 55, Istanbul ap resevwa Paris Saint-Germain ki te tonbe nan premye jounen an devan Manchester United. Istanbul ap resevwa Paris Saint-Germain. A 1 è 55, Krasnodar ap resevwa Chelsea. 4 è, Juventus ap resevwa Barcelone. Se pral chòk dezyèm jounen sa. Pwobableman pou Cristiano Ronaldo pa jwe match lan akoz li teste pozitif nan kowonaviris. Toujou a 4 è, Club Brugge ap resevwa Lazio de Rome. 4 è, Borussia Dortmund ap resevwa Zenit Saint Petersbourg. Manchester United a 4 è ap resevwa RB Leipzig. Toujou a 4 è, Séville ap resevwa Rennes. 4 è, Ferencvaros ap resevwa Dynamo Kiev. Vwala se tout sa ki ap genyen pou dezyèm jounen an, se tout afich sa yo ki ap genyen nan dezyèm jounen an, nan diferan gwoup yo. Vwala se tout sa ki te konplete meni nou, rezilta match Lig dè Chanpyon ki te jwe nan premye jounen yo. Anpil ekip fè defèt, le ka de Real, de Atletico, de Paris Saint-Germain, ekip sa yo, yo tonbe. Men nan dezyèm jounen an, ap gen yon sipè Barcelone Juventus. Anpil moun ap tann match lan. Èske Cristiano ap la, èske l pap la? Men li teste pozitif nan kowonaviris, gen fòt posiblite pou l pa jwe match lan. Men anpil moun ap t ap renmen wè dyèl Cristiano Ronaldo avèk Lionel Andrés Messi an. Europa League lan tou. nou te bay rezilta Europa League, nou se tout sa yo ki te konplete, ki te fèmen ni Info Sport pou jodi an. Yon lòt kwonik konsa se pou byento sou chanèl Osonn TV 12 lan. Se te zanmi w Wiseman, se te Jeff Kerry ki te ap asire tout, tout, tout ti detay pou n te kapab parèt lakay ou konsa. Mèsi, a byento pou yon lòt kwonik sou chanèl Osonn TV.